ke l pa, li pa t zanmi m, pa t bezwen zanmi m, epi tou malere, lè l te nan pwoblèm nan, lè Miami Boy te mete H deyò, nou yonn pa t konnen non, lè l te mete l te vin Orlando, nou yonn pa t konnen non. E Diva ki te an premye an tèt ki te kanpe bò kote l wi. K ap pale avèk moun k ap pale kaka di li pa t zanmi m nan. Li pa t zanmi m lè m te byen avèk li. Li menm li pandan l vin gran fanm li vin gen kò l vin lajè mouda l men lajè peyi a. Men lè ti zo kou l te chèch menm jan avè m nan li te toujou stil zanmi m. E fout vre. Ok l te toujou stil zanmi m. Al sou paj Bann trèt. Ki mennen repwòch fò nou konn sa tou. E Malonèt ki mennen repwòch. Malonètman Miskay fè Diva gon kote l gen rezon l. Si w konn pale a moun nan an prive jan m ap gad bagay la la, ou pote yon konsèy pou li nan live ou fè l pou vizibilite klè. E Manmi Sky vin wè yon bagay 95 pousan moun k ap sipòte l sou entènèt lan e pou vizibilite. Gen moun k ap pale de Manmi Sky pa paske yo renmen l. Lan moman vizibilite a sou li, bèl la sou li yo pale de li. Kite bagay Manmi Sky la frèt la ap pran lòt. Klè. Ou konprann? Gon kote l fè Diva, kote l bloke. Pou moutre w vizibilite Diva bezwen nan bagay la, si moun nan bloke w an prive, poukisa w bezwen vin sou TikTok avè l? Moun nan bloke w te konn sipòte moun nan. Ou wè l nan ou men ou pa sipòte ankò. Otomatikman w fè moun konnen l bloke w, se paske w bezwen pèp la ba w bay rezon byen tò. E Manmi Sky gen lòt moun pou l bloke toujou paske Manmi Sky vin reyalize 95 pousan moun k ap sipòte l yo gen moun k ap sipòte l pou yo pwomote biznis yo, gen moun k ap sipòte l pou yo jere bagay, chak moun ap sipòte l pou yon bagay. Klè. Manmi Sky vin wè sa l kòmanse tire de seri de moun. E kote Manmi Sky fè bagay la l pa bon an, se paske gen anpil moun k ap sipòte Manmi Sky ki pral yon ti jan pè tou. Paske Ayisyen e konsa li fèt, y ap sipòte yo, ou fè yon lòt moun yon bagay yo tou ralanti tou pou pa fè yo l tou. Klè. Men Manmi Sky, jan Manmi Sky kanpe nan moman m renmen l wi. Manmi Sky pa nan plede moute nan live moun. Ou wè mwen menm m ap sipòte Manmi Sky depi 2024 lè bagay sa kòmanse, m poko gen yon grenn mesaj a Manmi Sky. Klè! M poko janm gen yon grenn mesaj avè l. Klè! Kou dlo kòk. Ou konprann? Klè! Kou dlo kòk. Paske m pa mache dèyè moun mwen, m ka sipòte w. Ou konprann? Yeah. Manman Sky pran nan tout egzanp ke w wè m sot bay yo la. Podyab, premye fwa l ap gen machin, se Miami Boy ki ba li l. Fanm pa janm bliye premye fwa yo. Si w yon fanm, nèg ki pèdi l la, si w wè l pa toujou koupe avè l, se paske nèg la te pèdi l mal. Se paske nèg la te mal, te maltrete l. E jan w leve fanm nan, se konsa l vin abitye nan lavi l. Yon fanm depi l piti paran l ap ba l flè, yon fanm depi l piti paran l ap ba l chofè, yon fanm depi l piti paran l ap fè ouvè pòt pou li. Lè l gran, si yon vakabon pa ka al nan liy sa a pou w ap ouvè pòt pou li, pou w ap pot flè ba li, ou pa gen fanm sa a. L ap kite w kanmenm paske l pa leve konsa. Tande jan m sot ba se li k ap pale. Tande jan m sot ba. Medam pran pil atansyon pou n tande jan m sot ba lè m ap pale epi lè m serye. Tande jan m sot ba se li k ap pale. Lè kounye a, ou pran fanm, paran l gon mòd de vi ke yo te ba li. Paran l gon jan ke l leve l. Si w pa ka ba l mòd de vi sa a, pa menm panche la, l ap fè yon semèn avè w, l ap kite w. Ebyen oke. Gen nèg ki kite yon fanm, tonnè boule m ansanm. Yon nèg ka konyen fanm mwen, mwen pa ka pran fanm mwen. Tande m byen, tande m byen, pa gen nèg yo pa konyen fanm ni nan lavi. Men ou pa ka pran fanm tout nèg. Yon nèg ka konyen fanm mwen, mwen yon nèg pa ka pran fanm mwen. E mwen ki di w sa se fini. Paske jiska prezan, m ap ouvè pòt. Se old school ke m ye nan fanm. Nan fanm ki respekte m, nan fanm ki respekte m. Paske m gon sèl bagay m ap chache ka fanm, se le respect. Jiska prezan, m ap ouvè pòt bay fanm mwen. Madanm mwen poko janm ouvè pòt machin li yon fwa. Lè l ansanm avè m. M poko janm nan yon restoran ansanm avèk madanm mwen. Pou madanm mwen pral pise pou m pa kite tab la tou pou m al kanpe tankou sekirite l dèyè pòt la. Yon fwa nan lavi m sa poko janm fèt. Madanm mwen poko janm. Madanm lakay mwen. Li poko janm ap chita sou yon tab pou se pa mwen ki rale chèz li, bagay ke li pral manje pou se pa mwen ki ranje kouvè l pou li. Jamè o gran jamè. M poko janm fin koupe madanm mwen yon fwa nan lavi m pou m pa di l mèsi. Yon fwa nan lavi m. M poko janm fin koupe madanm mwen pou m pa di l mèsi. Paske yon fanm pran sanl, li retire jean sou li, li retire pantalon sou li, li retire soutyen sou li, li retire mayo sou li. Li dakò kouche l, sa son kado ke li ou sipoze di mèsi. Tande jan m sot ba se li k ap pale. Anben kounya, ou konnen sa fanm nan sot di w, fanm pa bliye. Yo ba l yon djòb 250 mil dola pa ane. Plis lòt avantaj ke yo ba l nan travay li ankò, m di cheri, m pa vle w al travay. Al nan pilate. Al nan gym. Al nan bale. Fè zong. Pa al travay ka moun, pa al, pa al, pa al, pa al bouche lespri w pou bòs ap vin rele nan tèt ou. On nèg ou vin, madanm mwen gen aksè sou tout account mwen. M ta mouri jodi a, on nèg ou vin pran madanm mwen, ou vin ap kontwole 100 dola ansanm avè l, l ap kriye chak jou. M ta mouri jodi a, on nèg ou pran madanm mwen, lè l gen bagay nan men l, se li menm w ap fè ouvè pòt li. M pap janm pap viv nan kay sa a malgre m mouri. Ou vin ap ba madanm mwen presyon kounye a pou w ap di l al travay ou menm gon fanm nan kay maten midi swa se zong w ap fè maten midi swa e nan djim ou prale. M pap janm pap viv nan kay sa a malgre m mouri. Paske jan w leve moun nan, jan w trete moun nan, se konsa l grandi. Paske fanm konn lè w ba l bon tretman. E konsa tou, gen fanm, lè w leve l se souflèt w ap ba li depi w premye mennaj li. Se maltrete l, ba l souflèt, di l bitch, di l bouzen, di l chawony. Fè l fè madivin, fè l fè chawony. Toujou ap pale avè l. Fuck you bitch. Lè yon bon jènjan vin pran n tou. Bon jènjan sa kaka. Pase fanm sa pap ret avè w. Se vèsi vèsa. Jan w leve moun nan. Se konsa l grandi. Gen fanm, si w pap fout li baton. Si w pap fout li souflèt. Si w pap joure l bouzen. Si w pap mande l ann fè chawony. Si w pap fè l fimen dwòg. Si w pap fè l fimen bòz, ou pa gen fanm. Sa vle di kounya, se sa k fè gen anpil nèg ou wè k pran nan gwo pwoblèm ansanm avèk fanm nan lari a deyò a, se paske yo gon fanm yo pa konn ki fanm ke w gen nan men l. Ou pa ka pral marye yon fanm pou w pa konn ki fanm ke w gen nan men w. Paske gen fanm li renmen fò w ap di l bouzen, gen fanm li renmen fò w ap di l bitch, gen fanm li renmen fò w ap di l gyèt manman w chawony. Ti manman w te la m tap fè w koupe manman w. Gen fanm se sa l renmen. E dèke ou pa ka di l sa, se sajès w ap aplike. Ou pa gen fanm paske se pa menm, se pa tip de gason sa yo l abitye. Tande jan m sou ba se li k ap pale. Tande jan m sou ba se li k ap pale. Men men sa k vin pase manman Sky. Mami Boy, li vin jwenn Mami Boy nan mòd chawony lan. Ou tande sa l di w, Mami Boy pou l ap koupe w, fò l ap foure dwèt nan mouda w. Li di w Mami Boy pou l ap koupe w, fò l ap fè lòt fanm koupe w. Enben kounye a, pa gen nèg serye k ka pran manman Sky ankò. M garanti w sa se fini. Pa gen nèg serye k ka pran manman Sky ankò. Se pwoblèm ke w pral bay tèt ou. E l pral difisil pou manman Sky fè vi l. Malgre w wè Mami Boy ap maltrete l la, fè l pran prizon la, al nan kè l w ap wè se Mami Boy ke w jwenn. E pou li menm se nan yon batay pou jiskaske Jezi Kris ye ke l la jodi a la, paske se yon derespektan li mennen Ashbibi al fè chawony, Ashbibi pran nèg li nan men l, mòd de vi l te konn ap bay mond lan la, se Ashbibi k ap bay li devan l. Pou li menm sa se yon desepsyon, se yon frekansite, e l ap batay jiskaske Jezi Kris vini pou l achte frekansite sa nan men Ashbibi. Ret tann! Pa bliye m kwè nan letan anpil. Ret tann. Bagay sa ap gen lanmò ladan l. M te di nou l ap gen prizon, men prizon an rive. Bagay sa ap gen lanmò ladan l. Ret tann se jan m sot ba k di w sa. Paske manman Sky p ap jwe pou l pèdi. E tan manman Sky ta jwe pou l pèdi, li ta pito pèdi tèt li. E jan m sot ba k di w sa se fini. W ap tande m oswa w p ap tande m? Tan manman Sky ta jwe pou l pèdi, li menm li ta pito pèdi tèt li. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. Se analiz k ap fèt. Tan manman Sky ta jwe game sa pou l pèdi l ta pito echwe tèt li li menm.